Salut tout moun, kòman nou ye? Jodi a li menm vin pote yon trè bèl, trè bèl videyo pou nou. Videyo sa li menm pral montre nou kay Neymar, mesye. Kòm nou menm nou kapab wè nan videyo an, kay Neymar li menm yo pa rele l kay isit la. Nou kapab di se yon palè li genyen, se pa yon kay, yon ti kay senp misye genyen. Kay li a rele mansão. Mansão vle di se yon palè, ok? Ou kapab wè se yon bèl kay, se yon bèl kay li ye. Videyo sa li menm se pa mwen menm ki anrejistre l, ok? Se yon zanmi mwen gen ki gen yon chanèl nan YouTube la. Li menm li gen chanèl an pòtigè nan Brezil lan, ok? Kounye a la misye anrejistre videyo sa pou l mete nan chanèl li an. Kounye a la mwen menm mwen ba misye yon ti kòb pou misye kapab ban m videyo a, asè a videyo a pou m kapab mete nan chanèl mwen an, ok? Se sa fè m ap mande si nou renmen videyo a, nou pa bliye kite like nou silvouplè. E nou kapab abòne nan chanèl la pou nou kapab resevwa lòt bèl videyo yo. E nou kapab pataje l ak lòt fanmi nou, lòt zanmi nou ki fanatik Neymar, ok? Nou kapab wè kay la li menm li trè bèl, li gen anpil bèl pisin, ok? Li gen kote pou jwe boul, li gen anpil bèl bagay nan kay la, ok? Bon mesye, m ap kite nou ak imaj la pou nou kapab akonpanye kijan kay sa li menm li trè bèl, kay Neymar, ok? La li menm se anndan kay la nou ye la, ok? Ou kapab wè gen anpil bèl bagay, bèl yo menm yo trè bèl, yo byen netwaye, ok? Yo byen okipe, ok? La li menm se anlè kay Neymar, ok? Videyo sa li menm li fèt ansanm avèk yon drone, li pa anlè pou nou kapab wè ki kote ki gen bèl pisin, bèl ti jaden. Yo menm yo trè bèl. La li menm se anndan kay Neymar, ok? Videyo a li menm misye anrejistre l plizyè fwa, apre sa misye koupe l ti bout pa ti bout, kounye a misye mande m yo. Mwen menm, mwen kole ti bout yo pou m kapab montre nou kijan kay la li menm li trè bèl. Oh, gade yon bèl kabann, mesye. Kay yo menm li trè bèl, trè bèl, trè bèl. Bon, mesye, m ap di nou, si nou renmen videyo a, nou ta renmen m pote lòt bèl videyo konsa pou nou, nou kapab abòne nan chanèl la pou nou menm, pou nou kapab resevwa yo. Paske mwen menm m pral montre, m pral kòmanse pale ak zanmi m sa li menm, li ay lakay anpil moun ki fame, ki Neymar, Cristiano Ronaldo, yon bann lòt moun ki fame nan peyi an. Li menm li ay lakay yo, li anrejistre videyo sa yo. Li menm si m bay yon ti kòb, li menm y ap pase m videyo sa yo. Se sa fè fò ou menm fò w abòne nan chanèl lan pou w kapab resevwa bèl videyo sa yo, ok? La li menm se nan lakou a nou ye la, ok. Kay la li menm li byen okipe, li byen ekipe tanben. La li menm se anndan kay la nou ye la. Nou kapab wè li menm li gen bèl, bèl ti kabann, bèl kanape, bèl bagay, bèl bagay mesye. E mesye nou, Neymar li menm nou konnen li menm li gen kay nan lòt peyi. Si nou ta vle wè kay sa yo, nou kapab abòne nan chanèl lan. Si nou ta vle wè machin Neymar, konbyen machin Neymar genyen, kijan Neymar viv nan Brezil la, mesye nou kapab abòne e pataje videyo an silvouplè pou lòt moun ka gen aksè a videyo an. Ok, nou kapab pataje videyo an. Konsa mesye m a di nou mèsi, ok. La li menm se lannwit misye grava, misye anrejistre ti pati sa li menm, se lannwit misye anrejistre l. Nou kapab wè se yon bèl filmaj misye li menm li fè la, ok. Misye li menm li gen anpil ekipaman bon, li gen drone pou l kapab fè filmaj, li gen kamera di bon kalite, ok. Se sa fè nou wè imaj yo li yo trè bèl konsa. Sa se Neymar k t ap meche nan telefòn li la, ki t ap jwe nan telefòn li. Si nou ta renmen wè kay kèk lòt atis, kèk lòt jwè de foutbòl, ok, nou kapab kite nan deskripsyon an, non, nou kapab kòmante. Apre sa, mwen menm m ap chache pale ak misye pou misye kapab pase m videyo yo. Epi mwen menm m ap mete yo nan chanèl la pou nou kapab wè, ok. Misye li menm li fè entèvyou ak Neymar tou, si nou bezwen entèvyou yo. Sèlman entèvyou yo, li se an pòtigè yo ye. Nou kapab tradui yo pou nou, pou nou kapab wè tou, ok? Sèlman fò nou decha, fò nou kite nan kòmantè yo, mwen menm pou m kapab wè kisa nou bezwen epi tou m ap pote l nan chanèl lan pou nou, ok. E pa bliye, pa bliye, pataje videyo an paske sa li menm li trè enpòtan pou nou. E pa bliye tou ou menm pou kapab abòne nan chanèl lan pou lè lòt videyo yo soti, ou menm pou kapab resevwa yo. Se nou kapab wè kay la li menm li byen ilimine, ok. Sa se kote misye gen anpil bagay pou l bwè, li menm li se garaf misye la, misye li renmen bwè anpil. Kòm nou konn sa deja. Misye li menm li gen yon gwo gwo tonton frijidè anndan kay li, gen yon gwo chanm, se sèl bagay pou l bwè ki nan chanm nan, ok. E chanm nan li menm li klimatize pou l kapab kite bagay yo byen fre pou misye, pou lè misye bezwen. La li menm se kote pou misye jwe, pou l, se pisin misye k la, se stad li pou misye jwe, pou l jwe boul. Kon fini li pral nan pisin li pou l al benyen, ok. Nou kapab wè bagay yo, yo menm yo trè, trè bèl, ok. Mesye, se videyo an, sa videyo an li menm li pral rive nan final la. Mesye, si nou menm nou renmen videyo an, nou pa bliye kite like nou silvouplè. E nou menm tou nou kapab abòne nan chanèl lan pou nou kapab resevwa lòt bèl videyo yo ke mwen menm mwen pral fè nan chanèl lan pote pou nou, ok. E si ou menm ou t gen yon sijesyon, ou ta renmen ke m fè kèk lòt bèl bagay met nan chanèl lan pou ou, ou kapab kite yon komantè pou nou, ok, ou kapab kite yon komantè, epi mwen menm m ap fè sa mete nan chanèl lan pou nou, ok. Mwen menm mwen di yon gran mèsi a tout moun ki gade videyo a jis la, ok. M di yon gran mèsi, ke Bondye beni nou, e a la pwochèn videyo, ok, mesye. Mèsi a tout moun, valeu.